Hello bonswa tout moun, kòman nou ye fanatik tout Joel yo, on est de retour. M vin pote pou nou kote ke moun kap chache diskou de EP Wendyy an. Kisa yon fanatik di? Videyo SPPDT a ki poko fè 1 milyon view sou YouTube la se paske tout mizik yo bèl li vin difisil pou nou fokis sèlman sou videyo Wendyy Traka a. Pat gen pòs odyo yo tou avan 24 è de tan videyo a tap gentan fè 1.5 milyon de view pou pi piti bon brèf ann kontinye dream nan patwon an chinwa fomi so kisa misye vle di pa la so li vin ap bay esplikasyon lè bagay la bon pa bezwen esplikasyon depi l bon li fè 20 li fè 1 milyon view a e youn nan bagay ki te fè Wendyy ka fè 1 milyon view pi rapid se paske E Wendy te ra akoz de e ensidan ki te pase yo tap manje l lan, tout ayisyen tap pran pèn pou li. Men nan moman sa la, ensidan kòmanse bese, tout moun kòmanse konprann bagay yo, vin pa gen menm fokis la ankò se sak fè videyo Wendy pa ka fè menm 1 milyon view l te konn fè a. Bon bwèf, ann kontinye. Men lòt aktyalite k ap fè pale anpil de li menm. Mechans-T te mande pou l vin ansanm avèk 2 beat avèk l ap vin ak on sijè pa l, Fantom avèk ap vin ak on sijè pa l tou, epi yo chak ap debat li pou yo wè kiyès ki pi byen pase. Carel te fè kòmantè li di, Kiyès k ap deside kiyès k ap bat? Fantom di masisi retire kò w la santi wen l ap pale de lè n ap pale de rap retire w masisi. Epi l di, Ou nan lis nèg mwen gen pou m bat yo tou. Nan lis moun m gen pou m bat yo, ou ladann dezòmè kounya la, ou nan bif ak Fantom. Men lòt nouvèl k ap domine aktyalite a. Medam feminin yo revòlte, yo di lè n ap di cheri ou kite m a on bwa rèd konsa, li pral ban m vant fè mal wi, èske se pou fi a ka pran pitye li ba nou plimen an oubyen li ba nou vant fè mal la vre, Eta peyi a ye la mwen pa konn kilè map mouri frenk reponn mwen pou m ka mouri anpè. Medam yo bezwen konnen lè mesye yo ap pran pòz wap fè lanmou avè yo pa kite w jete ti dlo a li pral ba yo senti fè mal, vant fè mal li bezwen konnen èske se verite se sa ki ap fè aktyalite. Ebyen gen yon gason ki te reponn nan non gason maskilen yo pou l te di tout nèg k ap di li bay vant fè mal la se yon manti absoli, se yon movèz pou fè fi an aprann pitye, men an reyalite sa pa gen anyen a rapò ak vant fè mal, se yon fòm odas koken yo anplwaye, mwen di nou odas la move. Ebyen m ap di nou nèg sa li pa yon gason vrèman s on masisi, se siman li gen yon ti kilòt anba pantalon l. Nouvèl k ap domine aktyalite an, PIC pa voye ankenn rekonfò pou frè Day ki te mouri an, ebyen Fantom te fache li di lap bat Baky avèk PIC. Ebyen Bwex reponn, m konprann Fantom ki fache a paske anpil Frèd te konn travay avèk yo san lajan pa poste Frèd, men Fantom bliye sak ayisyen an spesyalman atis ayisyen tout se trèt, tout se manje kochon, se yon sak kaka e la e leti sou tèt yo antouka nou pran nòt. Bon nou gentan konnen ak kiyès nou annafè, ayisyen se konsa. Nouvèl kap domine aktyalite a, Sarah, polis vin lakay la ou jodi an mwen pa wèw a, Sarah reponn a manmanm pale twòp Oh a 27 ans yon moun pa dwe kay paranl donk pou dinite mwen kite kay la. Ebyen Sarah reponn ou gen anpil kouraj ou pou li wi se sa gasonm m dakò kounya kounya kote w ye Sarah reponn mwen kay ti sèm nan sa vle di Sarah kite kay manmanl lal kay ti sèl toujou menm tenyen an 21 31 menm tenyen. Lòt nouvèl kap domine aktyalite an Lòm toujou reponn, li fon tweet li di album sa ka tagèt goumen pou sa w kwè a rap ap rete rap. Ebyen anpil moun te lapide misye sou entènèt lan, anpil moun te joure l paske li tap konpare album Baky rap ap rete rap la avèk yon klasik ki pa janm ka gen rival ki se goumen pou sa w kwè 2 Barikad Crew. Pou mwen menm misye son sèvèl poul, son nèg ki pa gen anyen nan tèt li oubyen se yon ti chinwa. Oubyen yon rockfam kap voye monte. Antouleka misye pa krache sou zèv atis yo. Lòt nouvèl nou gen kap domine Fantom t ap chante avèk pitit li, pitit li konn tout mizik Fantom yo. Magazine Haïti. M ap travay kou esklav pou kou a m rejwi. Sa k nan pòch mwen ka piti pou reponn a bezwen m yo. Ou ka wè je m piti men vizyon mwen yo gwo. Menm lè l pa fasil pou m reyalize yo. Obstak p ap dewoute m, obstak p ap ka, Bondye pi fò. Bon jou pa m nan gen pou rive. Zetwal yo pral briye, te travay mwen te merite mwen di oh. Anpil nan yo pral fache, men yo pa t janm wè lè m t ap trennen an mwen t aksepte l oh. An atandan m jwenn sa pou mwen. M ap travay pou m jwenn sa m bezwen. Menm lè li pa gwo m santi m byen.